Salut tout le monde! Sa k ap fèt? Jodi a m pral moutre nou kijan pou nou fè yon bon diri fri avèk krevèt byen fasil e byen gou. Pou nou fè li, n ap bezwen diri. M ap itilize diri jòn. Ou ka itilize diri ki fè w plezi. M ap itilize 2 grenn ze, yon kòp vejetab ki melanje. N ap bezwen krevèt, yon kiyè epis blende. N ap bezwen zonyon, pwavwon, pwawo, soy sauce, poud lay, cayenne pepper, poud adobo, epi yon moso sitwon. Pou n kòmanse, n ap pran kiyè epis blende a, n ap asezone krevèt la ansanm avè l, epi n ap pire moso sitwon an ladan l, n ap ajoute yon ti kiyè poud lay, demi ti kiyè poud magi, epi demi ti kiyè cayenne pepper ki pou fè l pike. N ap melanje l byen melanje. Kounye a, nou pral kase ze a. N ap kase ze a epi n ap retire jèm nan ladan l. Nou fin retire jèm nan, n ap pire moso sitwon an ladan l. N ap ajoute yon ti kal poud magi ladan l, poud cayenne pepper ki pou fè l pike, epi nou bat li byen bat. N ap mete yon chodyè sou dife, n ap mete 4 kòp dlo ladan l, epi n ap ajoute yon ti kiyè sèl ladan l. N ap fè l byen bouyi, epi n ap lave diri nou, nou mete l ladan l. N ap kite diri an bouyi jiskaske li kuit. Lè l fin kuit, n ap koule l, nou jete dlo a. N ap mete yon chodyè sou dife, nou mete yon moso bè ladan l, epi nou mete ze an ladan l. N ap kuit ze an, n ap kraze l. Kounye a, n ap ajoute pwawo a ladan l, epi nou bwase l. Nou fin avè l, n ap mete l sou kote. N ap mete yon lòt chodyè sou dife, n ap ajoute lwil doliv ladan l, n ap fè l byen cho, epi n ap mete krevèt lan ladan l. N ap fri l byen fri pou 3 minit. Fè si ke nou fri toulè de bò yo. Kounye a, li fin fri, n ap retire l, nou mete l nan yon asyèt, epi nou mete l yon kote. Kounye a, n ap ajoute zonyon an ladan l, n ap fri l byen fri. Epi n ap ajoute pwavwon an ladan l. N ap fè yo byen fri. Kounye a, n ap ajoute vejetab nou yo ladan l. N ap kite l fri jiskaske li kuit. N ap ajoute yon kiyè poud magi ladan l. Li fin kuit, n ap ajoute diri nou te mete bouyi an ladan l. N ap melanje l byen melanje. N ap ajoute ze nou te mete fri an ladan l. N ap melanje l epi n ap ajoute krevèt lan ladan l. N ap bwase l byen bwase pou n melanje l pou l ka byen distribiye. N ap ajoute yon ti kiyè soy sauce ladan l, epi n ap bwase l byen bwase, nou melanje l, n ap kouvri l, nou kite l toufe pou 10 minit. Apre sa, li pare pou li sèvi. Sa se rezilta diri fri ak krevèt lan mes chouchous. Pa bliye abòne avèk chèn nan e peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste yon videyo. Bye!.